DCPJ a arete Captel Jones e Marotière Angelo. N ap note Captel li menm se yon chèf gang k ap opere nan zòn Site Solèy, pli presizeman Tè Nwa, e Marotière Angelo se adjwen misye. E tou ki te enplike tou nan lanmò ki te fèt sou yon polisye Bolt an oktòb 2017, kote ke polisye a te pèdi lavi l, ki se polisye Jean Watson. Jan nou di an, nou pral gen yon ansanm de materyèl ke nou sezi nan men misye, nan men nèg sa yo, asavwa fizi ke w ap gade la a, ki se yon fizi daso. Genyen 2 chajè. E yon ansanm katouch, egalman 4 telefòn ke nou jwenn e mesye sa yo te abò tou de yon Nissan Xterra de koulè blanch, nimewo plak lan se AA 158 40. Pou le moman, yo aktyèlman nan DCPJ, kote ke y ap odisyone yo, e kote tou popilasyon an kapab, nan yon ti tan, kapab wè mesye sa yo de prè, paske nou kwè ke fòk popilasyon an kapab idantifye ènmi yo. E ènmi yo, se ansanm de gang ki anpeche yo vake libreman nan aktivite yo nan zòn nan. E deja, plizyè moun viktim e menm mouri koz eleman sa yo ki ap deranje sosyete an depi byen dè zane. Gen yon sezi dwòg ki te fèt tou nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture le 7 desanm kote ke DCPJ arete 3 Nijeryen. Kenneth Madu Kante ki genyen 28 an, yon jèn, kote ke li vale 115 batonè, ki egal a 1,6 kilo de kokayin. Genyen tou Peter Idi Bagen ki genyen 28 an, misye li menm vale 100 batonè ki egal a 1 kilo 3 kilogram de kokayin. Genyen tou Bandiougou Bakayoko, 24 an, li menm ki vale 55 batonè ki egal a 0,70 kilo de kokayin, an total 3 kilo 6 kilogram de dwòg. Alò, se li menm, se pakè sa ke n ap gade la a, ki ba w total de 3 kilo 3.6, oubyen 3,6 kilo kokayin. Sezi sa fèt nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Le 9 desanm 2021, komisè a Petyonvil, swit a operasyon, arete nan jalouzi nan komin Petyonvil, Clerny Jonas, ki gon ti non ki rele Ti Jonas, ki se chèf gang jalouzi. Kenny Sanon e Joassaint Sonel. Chèf dakizasyon, vòl de moto, òldòp sou kanbiz e kanbriyolaj. N ap note pou Clerny Jonas, misye gen antesedan avèk lajistis paske l te enkarsere nan prizon sivil de Pòtoprens, si devan Penitansye Nasyonal, le 8 out 2012. E li tou enplike tou nan yon asasina ki te fèt sou Wilson ainsi connu nan zòn sa kote ke li te koupe tèt li. E swit a enfòmasyon k ap adisyone, e swit tou a kwizine ke y ap kwizine li, misye soupsone tou de enplikasyon l nan lanmò polisyè François Michel-Ange, kote ke polisye sa te afekte nan vil, kote ke l pèdi lavi l. Jèn polisyè de 19 èm pwomosyon, sa te rive dans la nuit du 17 au dimanche 18 octobre 2020. Le 26 novembre, dans le centre, genyen operasyon Bare yo ki te lanse pa direksyon depatmantal Sant lan, kote ke li pote kèk rezilta e gen 4 moun ki entèpele e yon ansanm de materyèl sezi lò de operasyon sa a ki mennen nan zòn sant lan, kote ke yo arete Charles Benita, Benito ki gen 20 an, Pharès Beauvoir, Charles Cheltin epi Wendy Joseph ki genyen 21 an. Kòm pòtpawòl adjwen sot di toutalè a, ou konnen ke desanm se yon peryòd vrèman ki gen anpil aktivite. E nan sousi sa a, PNH la li menm kòm yon aktè ki fè pati de sistèm sekirite an, kote ke li mobilize twoup li, de manyè pou ke li kapab jwe wòl pa li nan sa ki gen pou wè nan afè sekirite. E misyon dispozisyon sa a ke nou pran an pou pèmèt ke sou le plan sécuritaire au niveau de la police pou ke nou kapab prezan, se dabò ranfòse patwouy yo nan zòn ki gen risk yo, ogmante vizibilite polisyè atravè lè ri de Pòtoprens, mobilize polisye yo prensipalman inite espesyalize yo e brigad yo. Egalman kontinye tou mennen operasyon nan zòn yo. Genyen anviwon 11 000 polisye ki mobilize sou tout peyi a. Alò, operasyon sa a, dizon, bilan, dizon, plan doperasyon sa a, se yon plan ke nou amenaje sou tout depatman an. Se yon plan de sekirite nasyonal pou pèmèt ke moun yo kapab, yo menm, vake nan de zòn pou ke yo menm yo kapab al wè fanmi yo. E nou konnen tou ke se moman ke dyaspora a tou li menm pwofite desann vin wè zanmi l, vin wè fanmi l. E o nivo lapolis, nou di ke bò kote pa nou, kòm n ap byen presize, se pa nou menm sòm kòm sèl aktè nan sistèm sekirite an, men bò kote pa nou, nou mobilize. E genyen dotre plan tou ki te amenaje, ki efektif e ki jisteman ap bay, e k ap fè travay. Plan sa a li efektif, jan nou di an, e kote ke y ap kontinye jisteman travay sou kote sa e ajan yo mobilize. Pa egzanp, plan deplwaman zòn metwopolitèn yo ki ankò an vigè e egalman tou òd doperasyon ki te tabli pou kesyon otou e retou nan plaj yo. E asavwa, polisye ki mobilize pou festivite an, e yo deja mobilize, yo mobilize an yo menm, de manyè pou bò kote pa nou, pou ke nou kapab pote sa ke n ap pote kòm sekirite, e sa mande tou popilasyon an li menm pote kout pa l. E plan sa deja an vigè, li deja efektif e l ap travay. Li kòmanse depi 3 desanm nan, l ap fini le 3 janvye 2021. Kesyon. Fò nou konnen se byen pèsonèl meri yo ye. La mairie pèsonèl. Dakò? Nou fini, mesye? Nou poko, non, nou poko. Nou fini? Nou poko. Ok, nou fini. Bravo, nou fini. Mèsi, mèsi, mesye. E demi, e depi anviwon 5 mwa, moun sa yo, a chak fwa yo gen pou yo travèse Matisan pou yo antre Pòtoprens, se yon kaskèt chinwa, yo pa konnen si y ap retounen lakay yo. Ki plan nou genyen pou moun sa yo ki nan 4 depatman edmi sa yo? Ok, m ap fè swit. Gensony Lemay, Radio Télé Éclair. E, Mesye Gary, silteplè, èske ou Apèl mwa Gary, pa mesye. W ap tande m? Gary de préférence, yeah. Ok, Gary. E, èske ou tou di popilasyon an, Matisan, y ap kapab evakye fasilman pandan peryòd fèt la? Èske ou ba yo garanti sa? Pa gen yon sekirite ki garanti a 100%. Nou konnen efektivman e tout moun konnen, e o nivo de lapolis lan tou, genyen anpil efò ki fèt de se kote la. Nou konnen sitiyasyon Matisan an depi dèzane, se pratikman se yon eritaj ke nouvèl ekip sa vin jwenn e fòk yo fè tout sa yo kapab pou ke yo kapab afwonte sitiyasyon sa a, kote ke genyen dè zòn, dè depatman ki bloke. Nou konsyan de sa e gen anpil efò ki fèt o nivo de lapolis e pandan ke m ap pale avè w lan, genyen dè patwouy ki toujou nan zòn nan, ki abò blende e nan kad tou ranfòseman patwouy ke n ap fè pou festivite an e y ap ranfòse jisteman zòn sa a. Nou konnen ke sitiyasyon an, nou konnen tou de moun ki viktim tou de sitiyasyon an. Men jan nou toujou di an, lapolis bò kote pa li, kòm youn aktè ki konsène pa kesyon sekirite an, nou sou plas e pandan ke nou sou plas lan e atravè rezo yo nou kapab wè souvan genyen des tirs ant fòs de polis lan ki nan zòn nan avèk bandi yo. Sa vle di nou pa kòmsi rete ap gade e nou pap bese lè bra tou. Nou konnen ke se pa yon sitiyasyon ki fasil, ki trè delika, men o fur et à mesure n ap elabore des plans de sécurité, n ap vini apre debriefing avèk dot konsiderasyon e refleksyon pou ke nou kapab arive pèmèt on jou, e se sa ke tout moun e pèp la espere, pou ke yo kapab al nan depatman yo san pwoblèm, paske pwoblèm nan li dire twòp, e lapolis bò kote pa l li menm tou, li ankò angaje e detèmine pou l kontinye fè efò a, e sa fè ke nou toujou fè apèl a lòt aktè yo ki nan domèn sekirite. E sa fè ke nou toujou di ke nou fè apèl avèk lòt moun ki nan sekirite. Se pa pou, e pa pou ke nou di ke nou menm n ap chache jisteman yon repons, yon sòti bay kèk moun. Nou ankò la e ou reyalize nan operasyon ke nou te fè, e ankò yon fwa an memwa e polisye ki te pèdi lavi yo le 12 mas lan, e se te yon tantativ e se te objektif lan pou nou te kapab arive de lonje. Sa vle di nou bay kò nou, nou bay tout nou menm pou ke nou kapab konbat li. Men nou fè apèl tou avèk tout sektè pou ke nou kapab fè sa. Sou komisarya lapolis nan Matisan, kisa k pase avè l? E pou le moman, pandan m ap pale avè w lan, e m te an kontak avèk responsab yo, e o nivo sou komisarya a, e genyen e ekip e entèvansyon an ki la, ki e genyen rega l sou komisarya a. Men sa k te pase nan komisarya a, w ap reyalize atravè imaj yo, gen de bandi ki pratikman vyole espas lan e ki monte nan espas la. Men erezman, pa t gen polisye jou sa a, e se yon komisarya ki te deja avèk otan de tir e polisye a li menm, de tout fason, fò l mete l a kouvè, paske fò polisye a li menm aranje tèt li pou ke li kapab rete an vi, pou ke l kapab konbat moun yo e pou l kapab pèmèt ke popilasyon an tou rete an vi. Bon, se pa nou menm sèlman, jisteman, ki ap goumen pou rete an vi, men n ap goumen tou pou popilasyon an tou. Nan moman n ap pale la, komisarya Beladè la, li an, e popilasyon an gen dife ladan l la, ki sa ki lapolis menm ap fè la? Komisarya Matisan pa t gen dife, n te wè dè imaj. Wi, gen dè imaj, gen dè imaj ki montre kote ke gen de ti kote ke gen de seksyon kote ke nèg yo fè l. Men se de bagay ki p ap fè n dekouraje. Efektivman, efektivman, li touche moral enstitisyon an, wi, alaverite, e fò nou onèt nan sa n ap di an, li touche moral enstitisyon an, men nou p ap dekouraje pou otan, paske nou konnen ke le tan jou toujou an favè de lapolis. Dè ke jou an favè de lapolis, nou kwè ke se popilasyon an li menm ki pou, bò kote pa li, ede nou nan sans sa a, kòm yo abitye fè l, e yo kontinye fè l, e y ap kontinye fè l. Ki kontwòl lapolis gen sou Chaplin? Ban nou presizyon, ou di lapolis la gen yon rega sou komisarya a. Li sou kontwòl nou oubyen li pa sou kontwòl nou? Egzakteman, sou kontwòl nou. Ki kontwòl lapolis gen sou Chaplin yo ki Matisan an? Paske anpil moun pote plent e plenyen de cha k ap fè moun abi anba a. Alò, n ap di moun yo tou fòk yo trè pridan a ansanm enfòmasyon k ap veyikile sou rezo yo. Paske enmi an, ki se bandi popilasyon an, yo ap di de bagay tou. Nou p ap fè yon demanti total tou, men dè ke sa touche nou, y a enspeksyon jeneral li menm ki li menm touche pa sa e ki ap li menm enfòme e pou ke gen yon ansanm de enfòmasyon pou verifye sa yo di a. E pa jodi a yo rive di konsa ke. Te gen 2 ajan DCPJ ki te depeche, nan ki nivo sa ye, nou abandone oubyen l ap kontinye? Lapolis pa janm abandone. E sinon, gen 2 moun ke n arete ki enplike nan lanmò 2 moun gen 5, 10 ans de cela. Sa vle di lapolis pa janm abandone. E se pa yon mo ki egziste pou nou. E sa kapab rive, gen de bagay kapab pran plis tan ke yon lòt. Men abandone, li pa fè pati de travay nou. E polisye yo te di.